Mezanmi, jodi a m remèt papa m kou a. Poukisa? Maten an pandan m chita devan lakay la konsa, menm kote a gon dam ki parèt, o bonswa pitit gason m. M di an kòman pitit gason lan? M di gran timoun tankou m, ou pran m pou makak, m pa konn manman m? O non, depi e granmoun ki salye w, e konsa pou l salye w. M di a non pa fè m sa. O ann kite sa kòm ou fache. Pou yon mesye m t ap mande w la ki rele Liknè, ou pa rekonèt li pou mwen? M di kiyès ki rele konsa? M di m pral gen 17 an nan zòn nan, m pa konn non sa non. Manti m byen konnen, e papa m ki rele konsa a. M di a, apre sa pa di m sa ankò non, afè koze pitit gason lan. M di, jan w ap di pitit gason lan, m ta jwenn ou la, m p ap plimen w. O sa m ap di konsa, timoun m ye, o sa m ka fè pou li? M di, timoun, ou genlè pa fè nouvèl? M abitye fè moun kouri kite kilòt deja. Koze k gen isi? Menm kote a l ap souri. Li di, o, sa w ka fè pou mwen? M di, e pa sa, eseye pou n eseye. Oh, gad lavi. Menm kote a m wè l ap ri. Depi m wè l ap ri a, sa vle di m wè l gentan sou sa rapid, m pran men m bap, m antre anndan avè l. Ya yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. M p ap ba nou manti mezanmi, m rete m kenbe m chire l devèn pou li. Apèn fini konsa men papa m ap parèt. Sa n ap fè menm Nono? Papa m di, o sa k gen nan kay la konsa? M di w ba avèg ou wè sa k genyen an byen.